Hello, hello mes chéris! Se avèk anpil privilèj pou m prezante nou maryaj premye pitit manman m ki se Nerlens Milcent e Gremila Saint Jean. Mwen di Bondye anpil mèsi pou gwo mèvèy sa li fè nan fanmi mwen. Manman m gen 5 pitit, li genyen 2 gason e 3 fi. Sa premye pitit gason m nan, l ap viv Chili. E li marye Chili, yo gen yon pitit fi. Mwen di Bondye anpil mèsi pou sa, paske li fè tout bagay te pase an byen e osi moun yo ap viv byen jiska mentenan. Mwen di Bondye anpil mèsi pou sa. E mwen vini pou m prezante nou ni maryaj pa m avèk maryaj lòt ti sè m nan. Nan nou 5 lan, se nou 3 premye yo ki gentan marye. E sa se yon gwo gwo viktwa. Mwen konnen dyab la pa dakò wè moun ki marye ap viv ansanm. Sa se maryaj mwen menm avèk mari mwen, se Milcent Celianise et Altesse Dolistin. Maryaj frè m nan te fèt Chili, pa m nan Ayiti. Nou chak marye yon kote diferan. Ah, Bondye granmoun li fè afè jan l vle, lè l vle, kote l vle, e ositou pou moun li vle. M di Bondye anpil mèsi pou sa, e Bondye fè nou kado yon pitit gason. M di Bondye anpil mèsi, frè m nan menm gen yon pitit fi. Ti sè m nan apèn marye, li poko gen pitit. E m ap priye Bondye pou Bondye beni zantray li, e osi pou fanmi an vin pi gran. Mwen prezante nou, sa se maryaj mwen an Ayiti li te fèt. Gen nan foto yo n ap wè yon ti jan ki te parèt nwa. Maryaj la te fèt aswè. Sa k klè yo, se nan lajounen pandan men foto sa, se pandan m te fin abiye a, mwen marenn nan ti pitit ki te gen pou pote alyans lan, te fè l, e osi gen ki te parèt klè tou. Men foto sa n ap wè gato a parèt la, sa e nan sware l te fèt. Nou konnen Ayiti gen pwoblèm kouran, pa t gen kouran e se flach telefòn nou te itilize pou nou te fè yo. Apre sa, ti sa nou wè ki parèt yon ti jan klè yo, se lajounen yo te fèt. Sa se ti sè m nan, Marisala Milcent e Wilner Charles. Maryaj sa fèt Brezil. Li marye Brezil, mes amours. Mwen di Bondye anpil mèsi, se li menm ki swiv mwen. Frè m nan premye, men mwen m te marye avan frè m nan. M marye avan frè m nan, apre frè m nan vin marye. E apre frè m nan marye, ti sè m nan marye. M di Bondye anpil mèsi pou sa, li gran e li fidèl tou. Li leve defi a, sa se foto m te fè ak ti sè m nan. Tout glwa pou Bondye, se li menm ki merite l, pa gen tankou l, li p ap janm gen tankou l. M di Bondye anpil mèsi pou sa. E ou menm tou, ki gen plan pou marye, ki gen pou marye, ki fiyanse oubyen ki renmen, ki gen pou n al marye, mwen swete nou pran sa an chaj. Paske se pa ti angajman. Lè w angaje w, lè w di wi, wi sa e pa pou 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 6 mwa, men se pou lavi ou di wi sa. M espere w kanpe dèyè pawòl ou e osi w respekte fwaye w. M kwè Dye ap jere sa, l ap fè tout bagay mache an byen, il sifi ke ou envite l nan fwaye a. E m kwè nou enjoy foto yo, mes chéris. Sa e ti foto m te fè lè maryaj la. E sexy m ap fè kounyè a, m pa vle gwo. Gwosè a pa vle antre sou mwen, m pa konnen. Defile sa se mwen menm ak pitit gason m. Mes chéris, mes chéris, ciao ciao. N ap retwouve ankò nan lòt videyo. M pa bliye nou, rès videyo maryaj ti sè m nan kote l ap bo a, mezanmi, pa m nan sou chanèl la. M gen pou m lage l tou. Ciao ciao mes amours, bisous à tout le monde.